Kiyès ou ye Show? Kiyès ou ye Show? Kiyès ou ye Show? Kiyès ou ye Show k antre lakay ou la? Pa bliye al abòne avèk chanèl nou yo. Anpil love pou nou. Kiyès ou ye Show? Kiyès ou ye Show? Pou yon lòt fwa ankò, jodi a nan Kiyès ou ye Show nou avèk yon gwo bout tonton atis ki se Rocky. Kiyès ou ye? Rocky, Rocky, Rocky the Rockstar. So, mwen se yon jèn atis ki sòti nan komin Gantye, awondisman Kwadèboukè. Si m pa fè fot nan, kòman? Nan matematik ou jeyografi? M pa konnen. So, Si m pa twonpe m, sòti nan awondisman Kwadèboukè, komin Gantye, nan seksyon Mawozo. Zòn kòmsi m te lokalize m se te Bwa Galèt, Bokandris, Bwa Jakè, sa se zòn pa m. Aprè mizik, kisa w fè pou viv? Aprè mizik, mizik poko bon m anyen pou m viv, à vrai dire. Aprè mizik sa m fè? M travay, chèche lavi. Ki kote non Rocky Rocky a sòti? E non sa sòti de enspirasyon yon bon patnè ke m te genyen ki malerezman jounen jodi a nou pa blood, bon m pap di nou pa blood non, men ki gen yon silans total kapital antre nou, ou konprann sa m vle di w lan. Se patnè m lan ki te ban m non an epi mwen menm m just chanje òtograf la m mete l nan sans ke m te vle l la pou l te ka gen yon siyifikasyon ki sur. Ou gen frè ak sè? M chaje. Konbyen nan yo ki atis? Nou tout pitit manman m papa m yo nou tout se atis. Poukisa se non sa ou chwazi kòm non atis paw menm? E kòm m sot di l la, se pa mwen menm ki chwazi bay tèt mwen non an. Se yon patnè m ki ban mwen l, epi mwen m just tolere non an. Sa m fè, m just chanje òtograf la epi baton chokola. Èske Rocky gen yon pwojè l ap travay sou li? Si se pou pwojè, m chaje pwojè. Okontrè, se staff mwen m ap tann pou libere m la. Depi yo libere m, baton chokola. Ok, chwazi yonn nan atis sa yo pou fè yon mizik. Haute Tension, Gregory, Chadec. M p ap enimere youn non, but m ap just di konsa, m ap fè mizik avèk atis ki gen volonte pou fè l ansanm avè m nan. Ok, defini MDH an 3 mo. Mond, dè, ewo. Pale enpe de esperyans ou nan mizik. Eksperyans mwen anpi e eksperyans mwen anpil e li kout tou osi. Li anpil, byen antandi, men li kout osi. E m se nèg ki te konn sòti byen ta, lè m te fenk kòmanse nan mizik, sitou nan rap paske mwen m ka di m se yon rapè, m se yon chantè. Paske m tante tout stil yo pou m wè ki kote m ap bon, aprè pou m spesyalize m. So lè m te kòmanse m te konn sòti lakay mwen byen ta, ansanm avèk twoup mwen, staff mwen, konprann? Ap travèse galèt, byen antandi jan m sot di w lan, m se nèg ki sòti andeyò, ok, m se nèg ki sòti andeyò, kote sa yo se yon seri de kote lè w ap pase, si pye w chape, chen ka manje w. Ou konn sa m vle di w? M te konn travèse galèt byen lwen, al chante, al rape, aprè pou m tounen lakay mwen. Lè pou m tounen lakay mwen, se yon lòt tèt chaje li ankò. Pafwa pla pye w konn fè w mal paske ou pa ka ale sou machin. A sèt epòk, m pa t gen machin non plis. Ou pa ka ale sou machin e m pa t gen machin. Galèt, wòch, ki kote machin pral pase? Bourik sèlman m te ka pran, men si bourik la fatige pandan jounen an, lannuit la m kite l repoze. Ok. Si yon fanatik ta bezwen al gade Kisa Rocky fè nan mizik deja? Kote, sou ki rezo sosyal oubyen sou ki platfòm yap jwenn tout mizik ou yo? Nou ka tcheke. Ke l te sou Twitter, ke l te IG, ke l te Facebook, ke l te YouTube, just tape Rocky HT Officiel. Rocky HT Officiel. H la se H wi, se pa ACHT non. HT. Rocky HT Officiel. Rocky gen manager? Yeah, m gen yon nèg k ap soutni m la. Ok, èske w ka pale de esperyans ou fè nan mizik deja? Eksperyans mwen, li anpil, li kout. Menm jan m sot di l, menm jan m sot di l lan, ou konprann, li anpil, li kout. So, mizik se, bon, mizik anfèt, mizik se yon. Kòman m te ka eksplike sa pou w konprann mwen pi byen? Mizik se yon tandans, byen antandi, ke mwen menm m bay tout vi m ansanm avè l. M gen afè m konn defèt pou m antre nan estidyo. Ou konprann? Gen bagay m defèt pou m antre nan estidyo pou jiska dat m ap pale ansanm avè w la, m poko janm jwenn chans pou m refè l ankò. Mizik fè m, mizik fè m, mizik fè m di sa pou m pa di, pa egzanp, ban m pran yon egzanp ki trè senp ansanm avè w. Gon fwa m t al patisipe nan yon pwogram, lè m rive, m fin monte stage lan. Mwen menm ki ekri pati mizik mwen, lè m monte sou stage lan, se yon lòt kòlèg m ap mande, ey, kisa pati pa m nan te di ankò? Tèlman m te timid pou m montre ke mizik lan, men eksperyans yo anpil. Yo anpil. Ok, poukisa se tit kanaval sa ou bay kanaval ou a? Malpalan? Malpalan. Malpalan se yon reyalite ke n ap viv de jou an jou. Ke w te isit kote entèvyou sa ap fèt la, ke w te nan peyi kote nou sòti an, ke l te nan anpil lòt peyi kote Ayisyen, byen antandi, ap viv, se yon reyalite nou viv chak jou. Èske se annik ou annik leve ou di bon, n ap rele kanaval la Malpalan? Oubyen enspire w enspire w ou jwenn non kanaval la? Lè m ap ekri, bon, m ka di m pa ekri, m prèske pa ekri, se sof ke lè m pral nan estidyo, m kouche kèk ide pou m ka fè koreksyon, paske tout tèks mwen, tout mizik ke m fè, premyèman, tout bagay yo vini kòmsa, an chantan, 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 m ap repase epi yo just rete, lè m pral nan estidyo m fè koreksyon. So, kanaval mwen te gentan fin ok, epi lè m ap fè analiz de tèks lan nan may mwen, epi m just deside, m di kanaval la, m ap rele l Malpalan, paske sa k degaje nan tèks la gen rapò avèk tit lan. Ok, chwazi youn nan peyi sa yo pou al viv, Afganistan, Irak, Vyetnam. E la guerre du Vietnam. M ta renmen fè 2 jou Vyetnam. Masisi, vòlè, kite fè mizik. Pa gen youn ladan. Ok, ki pi gwo rimè ou tande sou ou? Ee, pi gwo rimè. Monchè, pi gwo bagay ki deranje m men se aprann ke m te di yon bagay ke mwen menm mwen m pa di. Ok, wi ou non, ou fè lanmè ak 2 fi deja? Bagay depi lè m te timoun. Ki kote? Dè kabann tonton yo. Si w te pèdi telefòn ou, sa t ap bay tèt ou pwoblèm? L ap ban m pwoblèm anpil paske tout, prèske tout aktivite m se sou telefòn mwen yo ye. Ban nou adrès kote Rocky rete. M ap viv nan yon vil ki rele Joinville, Estado Santa Catarina, nan yon peyi ki rele Brezil, ri a se Rua Papa João Paulo Primeiro, nimewo a 720. Ou fiyanse? Angaje? Lib? M pa fiyanse, m pa lib, m pa angaje a 100 pou 100. But, an kèlke mo m ka di m angaje. Chwazi yonn nan fi sa yo pou fè yon mizik, Shassy ou Widiana. M ap fè mizik la avèk atis ki gen volonte pou l fè l ansanm avè m nan. Eskize m pou repons lan, but se konsa mwen menm mwen wè l. Jousline ou Samantha? Sa ki vle m nan. Ok. Ki dènye fi ou bat nan vi w? Eey, m pa bat fi non. Men ou konnen tout aksyon, tout aksyon mande pou ta gen yon reyaksyon apre. Bon, pou sa, gen yon aksyon ki te poze, bon, m te reyaji, but se pa bat m te bat fi. Ki matyè ou te pi renmen lekòl? M te renmen anpil matyè, but nan sa ke anpil moun te wè m kòm etan yon jeni an, se te matematik. Ok, n ap avanse pou pi devan. Bay nou non yon beatmaker ou anvi travay avè l. Chaje beatmaker k ap fè zo travay, zo travay, men sof ke m pa rayi touch majik yo menm, menm menm. Yon mesaj pou tout jèn ki sou rezo sosyo yo. Itilize rezo sosyo pou nou fè bagay ki pozitif, pa just rete nan bouyi zen sèlman, paske rezo sosyo a li ka fòme w e konsa tou li ka koz lavi w pase mal. So, just rete pozitif, panche sou bon bò a, epi lavi kontinye. Avan n ale pi lwen, atis la èske ou ka retire linèt la pou fanatik yo wè ak kiyès? Oh, linèt la, e zye m li bare, paske si m retire l kras ap tonbe nan zye m. Ay. Èske Rocky gen entansyon fè politik? Politik la, yon jou m ta byen renmen, but m pa konn kisa lanati ap deside. Ki pi gwo rèv ou antanke yon jèn atis? Rèv mwen se rive kote anpil lòt ki te gen menm volonte ansanm avè m pa t gen chans rive. A ki laj ou kite Ayiti? M kite Ayiti a 26 an. Èske ou fimen bòz? M poko fè l. Ki pi gwo sekrè w? Pi gwo sekrè m. Sa m ta di? E pi gwo sekrè m, li la pou l. Se ou menm, se li menm, se lòt la k ap dekouvri sekrè m. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa ka avwe men pi gwo sekrè m. Se moun ki pral viv ansanm avè m nan k ap ka detèmine men pi gwo sekrè ke m gen lakay mwen. Ki 3 bagay ou pi pa renmen? M pa renmen, bon, m pa ka di m pa renmen mansonj paske pafwa gen de bagay m ka bezwen si m poze kesyon yo ban m verite a, sa ka boule kè m. Ou bay fi manti deja? Manti, depi w di fi, ou wè mansonj. Yon konsèy sou staff Modern yo a. E m ta swete ke mond lan plis soude, plis soude. Yon moun ki vle travay, mete l nan plas pou l travay. Yon moun pa vle travay, konseye l, pale ansanm avè l si l gen volonte. Kenbe l, li pa gen volonte, lache pye l. Se kenbe fèm paske direksyon n ap pran an se yon bòn direksyon li ye. Èske Rocky prè pou l envèsti Mawozo? Depi m genyen tout nesesite, tout nesesite ki genyen anlè a, depi m genyen, m prè pou m jere sa m ka jere, ou konprann? Anfèt, m prè, m prè, m prè pou m envesti sa m genyen. Kisa l t ap ye? Pi gwo pwoblèm nou genyen, ki genyen nan blòk sa yo, se pafwa se pwoblèm edikasyon, se pwoblèm wout, se kwa dot? Se dlo a. Bay yon konsèy ansanm avèk senatè oubyen mèri Mawozo a, pou jan ou sot pale la a, ki konsèy ou te ka ba yo? Bon, pou m ka di w, senatè a, sitou pou depatman kote nou sòti, senatè a, pafwa pa menm konn tande pale de seksyon kominal sa ki se Mawozo a. But mwen menm, konsèy pa m pou kèlkeswa moun li te ka ye a, kèlkeswa senatè li te ka ye a, lè yo vote w pou fè yon travay, yon fwa ke ou rive kote ou te sipoze rive a, fè travay yo voye w fè a. Ou prè pou fè yon mizik avèk Don G? Don G Bling Bling? Se rèv nou sa a ye. Jou a poko rive, li poko rive but n ap tann sa enpasyamman. Si te gen yon mizik pou ta fè ansanm avèk Don G, kòman l t ap rele? Li t ap rele Mizik. Ok. Bon, nou met yon tèm nan emisyon an la, e ansanm avèk gwo bout tonton atis la, ki se Rocky The Rock. Rocky the Rockstar. Ok. Nou met yon tèm la, e di dènye mo ansanm avèk fanatik yo. E jan yon konfrè renmen di l lan, m pa konn si m ap sonje tout mo yo, se bat bèt nou, kwè nan tèt nou. E kisa, m bliye twazyèm nan paske m tèlman renmen bagay sa lè misye di l but m pa sonje tout bagay yo men se kwè nan tèt nou, lite pou sa nou kwè, pa rete sèlman, pa panche sèlman de sa yo ap di, fè tèt ou konfyans epi panse. Èske ou konnen nan ki show ou ye la jodi a? Ooh! Kiyès ou ye show? Yeah, anfèt, se tout, m te kontan ansanm avèk nou. M te kontan ansanm avèk nou, bon travay mesye, toujou panse pozitivman paske sa n ap fè a, li san pri, li pa gen pri. Epi devan n ap konn poukisa n t ap fè l. Tyenbe rèd pa moli, Rocky the Rockstar, m swete ansanm avèk nou yon lòt fwa ankò. Check. Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show k antre lakay ou la? Pa bliye al abòne avèk chanèl Nego. Anpil love pou nou. Kiyès ou ye show?